Zen ant aktè, aktris, medya, YouTube, part 2. Kisa ki vin fè aktè pa lwayal anvè aktè, aktris pa ka gen zanmitay dirab avèk aktris? Rezon an kisa? Se yon pakèt moun ki pa t prè pou popilarite ke yo vin genyen an. Donk sèvo yo pa t prepare pou sa. Tout moun ap chèche jere atis yo. Yo vin gon yon konpetisyon youn anvè lòt. Sa ki ase entèlijan ki wè ke yo menm yo pa ka viv nan yon nivo osi deplorab, osi minab, w ap wè, w ap konstate ke aktè sa oubyen aktris sa li rete pou kò l. Li pa nan klan, li pa nan zanmitay, li fè pwojè li, kousi kousa, vwala, se fini. Paske li pran deja, li aprann, li repliye. Men w ap wè gen lòt, yo toujou nan zen an konstamman. Poukisa? Paske yo pa t pare pou sa ke yo gen an, otomatikman yo vin genyen l, yo vin depan de li. Sètadi ke popilarite a vin tankou yon dwòg pou yo, li vin fè yo, mantalman, yo konpòte yo tankou de psikopat. Yo vin vreman lamantab kote konpòteman. W ap wè konpòteman moun sa yo, li deranje souvan. Moun sa yo toujou nan zen, chak semèn gen yon bagay sal ki soti sou yo. Toujou gon bagay diferan, men ki osi sal ke sa ki te presede l lan. Donk, w ap wè tou vin gen plis medya. Paske tank aktè aktris yo ap miltipliye plis malpwòpte kote konpòteman yo, plis moun anvi pale, plis moun anvi gen chanèl YouTube. Donk sinema a kisa li vin fè? Li vin vreman rabese paske vin gen mwens enspirasyon, vin gen mwens eko ki fèt pa rapò avèk jeu d'acteur, acting, talan ou di mwen pwojè. Paske yo pa vreman gen tan pou sa, yo pa reflechi e n ap wè sijè yo tou, yo vreman lamantab. Paske se jis, kòman di, se jis de psikopat k ap eseye ganye salè YouTube lan d'une façon ou d'une autre, men ki p ap travay pou sa vre. Donk, piske YouTube gen yon salè mansyèl ke l ap bay, m ap fè feyton, men m pa reflechi vrèman pou m ekri feyton yo. Donk, tout sijè yo sanble e n ap wè ke yon sèl sijè ki toujou ap domine, li gen rapò avèk fanm a gason. Pa janm gen anyen de nouvo vrèman. Fanm a gason, fanm a gason, relasyon, relasyon. Pandansetan, sinema se pa sa sèlman ke li menm li ye. Sinema se tout yon vi. Sinema se tout yon mond egzistans, tout ce qui bouge, tout ce qui respire, tout ce qui existe. Sinema ta sipoze pwojte imaj, mete vi nan chak bagay. Menm yon bout wòch, menm yon telefòn, avèk sinema li ka pran vi. Men pa gen moun ki pou mete refleksyon sa yo, ki kapab fè analiz sa yo, vin fè yon mizopwen kote ke nou ka fè sinema avanse vrèman. Paske tout moun ap jere atis yo pa t prè pou li an. Donk zen, gason, maten, midi e swa.